Bonswa tout moun, jodi a se lendi, lendi 9 fevriye 2026. Mwen kontan retwouve nou nan lè sa a pou nou pote yon bilten denfòmasyon pou ou. Rapidman, men kèk nan prensipal enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Yon ti avyon ki t ap sòti Jeremi pou ale nan vil Okay tonbe kraze plat avèk 2 moun ladan l. Lapolis Nasyonal Dayiti mete avi rechèch dèyè 3 sitwayen, pami leskel, pami moun sa yo se ansyen depite Anel Belizaire, ansyen majistra Pòtoprens lan Ralph Youri Chéry avèk Smith Joseph. 173 ayisyen rapatriye semèn pase a. Yo sòti peyi Etazini avèk peyi Bahamas. Yon fon fwa ki pote anpil fredi ak lapli sou peyi Dayiti anviwon 2 semèn. Gwo dispozitif sekirite te pran devan Palè Nasyonal avèk Vila Dakèy avan dat 7 fevriye 2026 lan. Lapolis rive sezi nan vil Sidès, nan depatman Sidès, nan vil Jakmèl presizeman, 2 bwat katouch sou waf Jakmèl la. Jou ki te mèkredi 4 fevriye 2026 la. Pou pi piti 6 moun, pami yo yon timoun 5 lane, rive blese aprè yon endividi te fin jete yon grenad, jete yon grenad andedan yon estidyo bote nan vil Grenòb nan peyi Lafrans. Anpil kontwovès aprè yon videyo rasis ke prezidan Donald Trump te pibliye sou rezo sosyo li yo. Daprè Mèt André Michel, pa t gen okenn nan fòmil posib pou te rive ranplase KPT a jan tout moun te swete sa. Liberasyon spektakilè jodi a de pastè Moïse, jodi 9 fevriye 2026 la, aprè li te pase anviwon 7 lane fèmen dèyè bawo. Madam, mesye, se prensipal enfòmasyon sa yo nou pral devlope pou ou, pa debranche, n ap retounen. Jan n te di l nan gran tit yo, yon ti avyon rive kraze plat atè nan seksyon kominal Moulen nan komin Pestel, jou ki te jedi 5 fevriye 2026 lan, aprè li te disparèt nan rada kou kout zeklè. Avyon kago sa a se pou konpayi Agape Flights ki fè transpò èd imanitè soti peyi Lèzetazini pou vini ann Ayiti. Li t ap sòti Jeremi pou antre nan vil Okay. Jiska prezan pa gen twò gwo bilan, men nou konnen ke gen 2 moun ki mouri nan avyon sila. Lapolis Nasyonal Dayiti lanse avi rechèch dèyè 3 sitwayen, pami yo ansyen depite Anel Belizaire, ansyen majistra Pòtoprens lan Ralph Youri Chevry avèk sitwayen Joseph Smith. Pa gen okenn detay sou sa. Lapolis ak komisè gouvènman Pòtoprens lan te al fouye lakay majistra Chevry, sezi zam ki te an posesyon sekirite l yo, epi te envite l pou l t al reponn kesyon lajistis. Malerezman, ansyen majistra ki pa te mete pwent pye l. N ap raple pou divès akizasyon ki peze sou do moun sa yo, se pou finansman teworis, atanta ak konplo kont sekirite enteryè Leta, blanchiman lajan sal ak asosyasyon malfektè. Jedi ki te 5 fevriye 2026, otorite imigrasyon amerikèn yo rapatriye 132 migran ayisyen nan ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen an. Menm jou sa a, 41 moun depòte soti nan peyi Bahamas, sa ki fè an total 173 moun ki rapatriye nan peyi Dayiti nan mwens pase 24 èdtan. Operasyon sa yo fèt nan yon kontèks ranfòsman politik migratwa ak kontwòl pi sevè kont migran ki pa gen papye, sa ki ogmante enkyetid sou sitiyasyon Ayisyen k ap viv aletranje. Sèt fwa si n ap pale de meteyo, yon fwon fwa ki pote fredi ak lapli sou Ayiti, Yon mas lè frèt yo rele fon fwa te afekte peyi Dayiti depi kèk jou. Fenomèn sa a ki nòmal pou mwa fevriye a vin bese chalè a epi pote yon ti lapli, syèl gri ak fredi sitou nan zòn montay yo, kote tanperati a ka desann jiska 18 degre Sèlsiyis. Malgre pa gen gwo van, popilasyon an dwe rete vijilan, dwe rete pridan, kouvri kò yo kont fredi, sòti ak parapli, epi chofè yo dwe veye sou wout ki ka glise e fè fon fwa sa ka dire yon bon bout tan. N ap pale de sekirite, otorite yo sanble te bay priyorite ak yon demonstrasyon fòs ak vijilans pandan dat 7 fevriye ki sot pase la nan rantre Vila Dakèy kote KPT ak Primati loje. Gwo dispozitif sekirite te deplwaye ak machin blende ki plase nan ni rantre ni sòti ni sòti an, kote manda KPT a t ap rive nan bout li kèk èdtan aprè. Menm sèn nan te repete sou Chandmas, espesyalman devan Palè Nasyonal, kote yo te mete perimèt sekirite trè sere, 2 cha blende konba ki te rantre nan peyi a te estasyone devan palè, sa ki te vin ranfòse yon prezans polisye ki te deja vizib nan zòn sila. Otorite yo parèt detèmine pou yo te kenbe sitiyasyon an nan moman sa ki te sansib pou peyi Dayiti. Polis nasyonal nan depatman Sidès rive sezi 2 bwat katouch sou waf Jere nan sou waf Jakmèl la, mèkredi ki te 4 fevriye 2026 la, pami pwodui ki te debake pou yon òfelina nan vil Okay, nan sid peyi Dayiti. Daprè pòt pawòl polis Sidès la, komisè Gary Victor, chak bwat katouch te gen 25 katouch ladan yo. Pwodui yo te rive pa yon ti bato kòm èd imanitè. Sepandan, sepandan verifikasyon, se pandan ajan verifikasyon ladwàn yo ansanm ak otorite depatmantal defans yo te dekouvri 2 bwat katouch yo kache nan yon malèt pami machandiz yo. Malèt yo se pou yon sitwayen ameriken. Lapolis, jij depè, otorite ladwàn ak APN te deplase sou plas pou fè konsta legal. Nan kad operasyon an, SDPJ arete Ronald Sanon pou te vin moun ki te vin resevwa pwodui yo. Kounye a, li anba kontwòl lapolis, tandiske machandiz yo rete sou kontwòl otorite konpetan yo. Daprè enfòmasyon ki disponib yo, katouch yo ta swadizan pou fè lachas. Pou pi piti 6 moun, pami yo yon timoun 5 lane, blese aprè yon endividi te tire, te jete yon bonb, te jete yon grenad andedan yon salon bote nan andedan yon salon bote nan vil Grenòb, peyi Lafrans. Atak la te lakoz gwo panik nan zòn nan e sèvis e atak la te lakoz gwo panik nan zòn nan epi sèvis ijans te deja entèveni rapidman. Otorite yo te louvri ankèt pou idantifye sispèk la epi konnen kisa ki te motive zak sa. Jiskaprezan, pa gen plis detay sou eta sante viktim yo. Etazini, anpil kontwovès aprè yon videyo rasis ke Prezidan Donald Trump te pibliye sou rezo sosyo li yo. Prezidan Donald Trump pibliye yon videyo kote li konsidere kòm rasis, kote li prezante ansyen prezidan ak madanm ni Barack Obama, avèk madanm ni Barack Obama kòm etan yon bann gwo makak. Piblikasyon an pwovoke gwo reyaksyon nan mitan kouch sosyal nan peyi a. Plizyè repibliken kondane aksyon an epi mande pou yo envoke 25 èm amandman konstitisyon an epi wete li sou pouvwa a. Selon yo, poutèt konpòtman yo jije iresponsab, kontwovès la kontinye ap fè deba nan klas politik ameriken an. N ap pale kounye a politik, selon Mèt André Michel, pa t gen okenn konsansis pou te ranplase Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an. Daprè Mèt André Michel, pa t gen okenn konsansis valab ni fòmil klè pou te ranplase Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an. Gen gwoup ki te pwopoze kou kasasyon, lòt yo pale de moun nan klas politik oswa sosyete sivil la, men malerezman pa gen menm yon akò minimal ki te parèt. Entèveni nan emisyon Le Rendez-vous avec Assad Volcy, vandredi ki te 6 fevriye 2026 la, sou Gazette Haïti, avoka pèp la te fè konnen, sou plan politik ak syantifik, pa gen okenn antant ki reyalize pou te ranplase konseye yo. Li te souliye tou ke 7 fevriye, pouvwa a pral jwenn Premye minis Alix Didier Fils-Aimé ansanm avèk konsèy minis la, e selon li se yon mirak sèlman ki ta ka fè aktè yo rive dakò. Pòtoprens te leve kalm jou maten ki te samdi 7 fevriye 2026 la, sa ki te mete fen avèk Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an. Nou te remake fòt prezans lapolis nan divès kwen nan alantou kapital la. Sitiyasyon sekiritè yo te trè sevè devan Vila Dakèy, devan Palè Nasyonal, kèk minit avan pasasyon pouvwa bay Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé. PM lan t ap gen pou fè fas avèk desten l, anfèt ap gen pou fè fas avèk desten l pandan l ap gen kontwòl dirèk sou Lame Dayiti, PNH. L ap pral koupe rache ak apui konstan kominote entènasyonal la epi san pyès opozisyon politik. Antretan, responsab polis jiridiksyon komin Dèlma nan t ap pare pou relouvri pòt sou komisarya Kafou Ayewopò a. Etazini pral finanse FADH pou yon premyè fwa aprè depi 1990. Gouvènman ameriken an anonse li pral sipòte fòs lame Dayiti pou premye fwa depi aprè 1990. Gras ak desizyon sa a, gouvènman ayisyen an ap kapab kounye a achte ekipman ak sèvis defans, sitou pou gadkot ayisyen, nan kad lwa finans konsolide, HR 7148. Etazini mete a dispozisyon Ayiti yon fon 5 milya, 5 milyon dola ameriken ki rantre nan pwogram finansman militè etranje ak operasyon pou mentni lapè. Yon pati nan lajan sa yo pral dirèkteman benefisye FADH, sa ki make yon etap enpòtan nan ranfòsman kapasite sekirite peyi a aprè plizyè dizèn ane san sipò dirèk. Sou komisarya Kafou Ayewopò a te louvri pòt li jou samdi 7 fevriye 2026 la ki sot pase la aprè anviwon 2 lane teworis kriminèl Viv Ansanm yo te mete dife ladan l. Seremoni ouvèti a te fèt nan prezans direktè depatmantal polis Lwès 1 an, komisè divizyonè Jacques Adair, komisè responsab jiridiksyon Dèlma Lacombe Nacius Junior. Komisè Adair ak ekip li te fè on vire won nan Dèlma 17, 19 ak Dèlma 30 pou vin bout jouk Kafou Ayewopò. Nan kèk mo li te krache bay laprès, DDO 1, DDO 1 anonse manda bandi yo fini, tout aktivite pral reprann jan sa te ye oparavan nan Kafou a. Li pwomèt gen plizyè pòs polis pou sou jiridiksyon l lan ki pral relouvri pòt yo pa lontan. Depi Jacques Adair te fin enstale nan pòs li an kòm direktè depatmantal Lwès 1, gen bon souke zòrèy k ap fèt sou plan sekirite pou fasilite lapè ak trankilite tabli nan kapital la ak nan zòn ki ozalantou yo. Anpil paran denonse direksyon lekòl Immaculée Conception ki twouve l nan Dèlma 75 paske yo pa gen lidèchip ni kapasite pou jere enstitisyon sila. Daprè temwanyaj yo, elèv yo ap goumen souvan pandan direksyon an pa koute plent paran yo, meprize yo e pafwa pase timoun yo nan rizib. Yo denonse tou mank respè nan fason paran yo resevwa nan direksyon an. Paran yo souliye tou pwoblèm twòp elèv nan menm sal klas yo, san ase espas ni bon kondisyon pou aprantisaj. Fas ak sitiyasyon sa a, paran yo mande chanjman mè a epi mete yon responsab ki gen sans lidèchip pou pwoteje timoun yo ak asire bon fonksyonman lekòl sila. André Salomon se non sitwayen ke gouvènman peyi Alix Didier Fils-Aimé a nonmen pou ranplase ansyen majistra Pòtoprens Ralph Youri Chevry nan jou ki te samdi 7 fevriye 2026 lan atravè yon konsèy dè minis. Esther Cinéas ak Dorothée Pierre ap gen pou akonpanye l nan tèt katèl enterimè a. N ap raple w otorite yo lanse avi rechèch kont ansyen majistra Ralph Youri Chevry pou plizyè chaj grav, pami yo finansman teworis, atanta ak konplo kont sekirite enteryè Leta, blanchiman lajan sal ak asosyasyon malfektè. Peyi Etazini salye transfè pasifik pouvwa Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an atravè Laurent Saint-Cyr bay Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé ak Konsèy Minis la, k ap aji nan yon kapasite pwovizwa nan kad misyon yo pou prepare eleksyon jeneral ann Ayiti. Anbasad amerikèn di yo dispoze pou travay avèk Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé pou reyalize priyorite komen yo ki se estabilite peyi Dayiti. Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé te adrese l ak nasyon an jou ki te samdi 7 fevriye 2026 lan nan aswè aprè KPT a te fin rache manyòk li. Li fè konnen priyorite gouvènman an rete klè pou retabli sekirite, òganize eleksyon epi relanse ekonomi peyi a. Pandan anons lan, chèf gouvènman an voye klè bay gang ak tout konplis gang yo ke lapolis ak lajistis ap rapousuiv yo san rete. Li di Leta detèmine pou retabli sekirite sou tout tèritwa peyi a. Chèf gouvènman an lanse yon apèl pou yon leve kanpe kolektif pou fè tranzisyon an reyisi. Li fè konnen pòt li ouvè de bwa batan pou dyalòg ak tout fòs viv peyi Dayiti. Lapolis Nasyonal Dayiti rive deplwaye 150 nouvo polisye ki sòti nan 35 èm pwomosyon lapolis la nan depatman Sidès peyi Dayiti nan dat ki te 5, 6 ak 7 fevriye 2026 la. Deplwaman sa a vize ranfòse sekirite nan rejyon sila. Antretan, Wo Kòmandman remèt 2 cha blende bay komisarya Jakmèl jou samdi sa a, ki te 7 fevriye a, pou kontrekare zak zèfèyis yo k ap tante anvayi depatman an nan zòn Kajak, komin Kenskòf. Anviwon 1200 aspiran polisye, pami yo 239 fanm, ki fè pati 36 èm pwomosyon PNH la rantre nan sant fòmasyon nan lekòl nasyonal polis la dimanch, ayè dimanch 8 fevriye 2026 la. Antre sa fèt nan kad pwogram P 4000 Plus la, yon inisyativ ki jwenn sipò patnè entènasyonal yo pou ranfòse kantite ak kapasite operasyonèl lapolis la. Daprè responsab lapolis yo, tout dispozisyon pedagojik, disiplinè ak lojistik nan deja an plas pou asire yon bon fòmasyon serye ak solid. Finalman, pastè Moïse jwenn liberasyon li jounen lendi 9 fevriye 2026 la, aprè li fin pase anviwon 7 mwa fèmen dèyè bawo. Se mèt Jean Renel Senatus ki konfime nouvèl la. Arestasyon mèt, arestasyon pastè Moïse te vini aprè zak sasinay mèt Albert Joseph, yon avoka renon nan Wanament. Pastè Joseph Moïse, ki se pwopriyetè izin diri KPK epi ansyen prezidan kanal sou rivyè Masak la ansanm ak plizyè lòt moun te jwenn liberasyon yo nan kad afè sila. Lavi rekòmanse reprann timidman nan kafou ayewopò jounen lendi 9 fevriye 2026 la, aprè anviwon 2 lane depi teworis Viv Ansanm yo te anvayi zòn lan, lavi te dezète, divès ti machann pou kounye a vin ekspoze pwodui yo, machin transpò piblik yo ap chaje pou asire transpò ale Jeral Batay, Bon Repo. Ti machann yo pa kache kontantman yo e felisite efò lapolis la ap fè pou tanmen pou rasire sekirite yo epi fè lapè ak trankilite tabli kò l nan kapital la ak zòn ki anviwonnen l yo. Ansyen kolonèl Himler Rebu reyaji sou dosye kote manm gouvènman an mande pou tout brigadye nan kapital la remèt zam yo. Nan yon entèvyou ak laprès lendi 9 fevriye 2026 la, Rebu denonse dezòd brigad yo, li estime Leta pa t dwe bay zam ak endividi ki pa fòme ni kalifye. Daprè li, yon brigadye ame se yon danje, sitou lè yo imite bandi nan mete pòs peyaj pou ranmase lajan. Ansyen kolonèl la mande otorite yo aji prese prese pou dezame brigadye yo pou evite yo pran menm chimen avèk Viv Ansanm ak BSAP ke Leta pa kontwole jodi a. Pou li, brigad yo pa sèvi enterè peyi a ditou. Li raple lalwa ayisyen rekonèt sèlman 2 fòs nan peyi a, ki se lame avèk lapolis, e li jije inakseptab pou brigadye yo ap mande legalize tout zam yo. Madam, Mesye, se te tout pwen sa yo ki te fè esansyèl nan jounal jodi lendi 9 fevriye 2026 lan. Pou prezantatè, se te mwen menm Daphné Sylvestre. Nou ba w randevou demen pou yon lòt edisyon nouvèl. Si w fenk tonbe sou chanèl sa a avèk sou paj Facebook la, pa bliye abone avèk paj la, like videyo epi pataje chanèl la ba yon lòt zanmi w pou l kapab vin tande bon jan nouvèl. Kanta mwen menm, n ap kwaze demen si Papa Bondye lavi a prete n lavi. Babay tout moun.